Bon, m di w, ou toujou gon fòm jalouzi sòt w ap fè. Bon, m te kwè m di w se ou sèlman m gen fanm. M kwè m di w m pa, èske yon moun tankou w wè m, ou santi m ka twonpe w? Ah bebe, m pa kwè, m pa kwè. M pa kwè. Men m pale, ou pa ka pale kounya? A plizyè de fwa m tande anpil medam ap pale de ou. Fè sa. Èske ou pa konnen se ou sèlman m renmen? Hein? Ou pa konnen se ou menm, se ou menm sèlman m renmen? E se ou ki boul sik mwen, se ou menm ki boul rapadou m, ou pa konn sa? Ok, m ap di w yon bagay. Si m ap mache nan lari a ansanm avèk ou, lè m gade m wè yon jèn fi kanpe. Pa gen kenn, tande, pa gen kenn fanm, wè mwen, mwen wè la m sensè a tèt mwen, m se yon nèg ki tèlman sensè. E se ou sèlman m gen kòm fanm. Wè lè jou ta tout yon fanm vin pale de mwen, ou mèt savonnen l. Ou serye? Wi. Mwen, mwen. E pa di sa. E, pa bon. Mwen jèn fi a. Non, pase ou wè mwen a mennaj mwen kanpe n ap pale, epi ou nik ou vin. Ban m di w, non, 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 non. Gen de bagay pa antre nan yo. Ou jwenn mwen a mennaj mwen ap pale, epi ou nik ou vini. Wi, pase la. Oh. Eh, ki koze koze sa ye la? Gen de tenten pa fè yo. Gen de tenten pa fè yo. Wi. M pa kwè. Wi. E ou menm? E de fanm sa yo ki kanpe bò kote w la la? Madanm mwen. Madanm ou? Ey, ey, oh. Non, non. James, ann ale. Oh. Ale ki bò? Wi. Wi, bebe, wi. Wi, bebe, wi. Met pou yo. James. Bann ti sanwont, nou pa konnen James marye, gen madanm. Wi, bebe. Nou pa konnen, bann sanwont. Wi. Nou pa konnen, nou pa konn sa. E ou menm ki sanwont. Nou pa konn sa. E ou menm k ap vin montre bag la, ou pa konnen m gen de pitit pou li? Woy. Bann sanwont. Bebe, ba ou non, bebe, ou lach wi, ba ou non. Epi kisa nou kanpe la la n ap fè? Kisa nou kanpe la la n ap fè? Nou vin jwenn mwen avèk, ann ale. Ban m kache dèyè w. Ann ale. Soti la, soti la. Ban m kache dèyè w. Ba yo, bebe, ba yo. Lage, ba yo. Lage, lage. Sa k gen, sa k gen, sa k gen, sa k gen. Ba yo. Ah! Soti, soti la. E ou menm? Pa kite yo jwenn. Sa k gen la? Sa k gen la? Lage pye w, lage pye w, lage pye w. E nou menm? Ban m di nou yon bagay. Ban m di w bagay. Non. Mete wòch la atè, ban m di w. Ou wè ou menm, ou se yon sanwont. Nou toulède, ak nou toulède m ap pale. Ou menm ki plis sanwont paske depi kilè w te rekonèt mesye a? Nou jwenn mwen kanpe m w ap di m se bagay. Gade w pa menm. E pou kite mele m. Ou pa pale, ou pa konnen mwen menm gen de pitit pou li. Kite mele m. Ki malè pou te marye ansanm avè l? Ou pa konnen pitit vo plis ke maryaj? Bann anyen a fè. Nou jwenn mwen a mari m kanpe n ap pale la. Gade yon koze, depi kilè l te mari w?